te ye? Jounen an byen, wi, e pou ou menm? Ah, bon bagay sista. Mwen sa w ap fè pou mwen la, sèl bagay w ap fè pou mwen. Nenpòt moun ki vin mande pou mwen la, di m pa la. Bon, kòman sa? Ou fè yon bagay nan lari a? Eseye fè sa pou mwen, please. Enben, ok, freo. Kiyès k ap kraze baryè an konsa? Sa k gen la ti cheri? Dòk pa la? Dòk pa la non. Anben lè misye vini di l Jèson t ap mande pou li tande. Enben ok. Enben ok. Yo, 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 kiyès sa atis? M pa annafè a nèg bò isi a. An, an. May nan kisa papa? Gade tòg avè m, sa w ke a? Yo, je w tande papa. Eh, wè talè a m te sou kou papa. Sou kou nan kisa? M ta pran pòz malad la pou m te wè misye gen kòb m te men pran kòb la, m konnen w pa malad. Je w tande papa. Kisa? Sa vle di, ou pa kwè nan sa m di w la, m mèt al di misye sa. Yo, ann pale non min. Ah, men kòb pa m vin dèyè, sa k genyen? Oh, m pa ret kòb ankò non min. 50 dola sèlman m rete. Sa w ap tann? E nan pòch mwen. Sa w ap tann? M wè piti a gen kòb, men fè kòb sou li. Yo, sa k di w sa l gen kòb la? Oh, bon, e patnè m li ye. Li pral travay monchè, m pral pran kòb sou misye, monchè, m pral frape l monchè. Oh, anben, dakò min. Anben m ale, m jere may mwen. Yes. Anben fòkè, m ap rele w. Yeah. Kèt alon chalè. Talè m ta eseye rele l, m ekri l pito, mwen pa t ka tande. Yo, freo, yon moun k ap mande pou ou deyò a. Oh, e gen ki kiyès sa, kiyès ou ye? M pa wè ki e yon dam ki konn vin la kote w deja, m pa konnen. Non, gen de may, ou fè l antre mwen kwè. Ok. Yeah. Oh. Bonswa cheri. Dat lontan mwen la mwen pa t janm di m panse. Ou wè w t ap rele m talè a, ou pa t ka tande m. Sa ki sa? Ma chérie, telefòn nan ban pwoblèm. Pou sa figi w mare a la, pou sa w lage figi w konsa? Oh chéri, fò w chanje telefòn nan pou mwen. Mèsi. Talè a m sot gen yon kòb nan men m la, m t ap, m t ap, si w te vini bonè, m t ap ba w yon bagay ladan l. Kanmenm m gen yon ti bagay nan pòch mwen, men l pa anpil. Konbyen l ye? 1000 dola. W ap pran l? Mèt mwen kenbe l toujou. Yes, yes, nou menm kòb sa, men si w te ka kase l, ou t ap kase l wi. Ou pran l wi, tout sa m genyen. Men w ap pase m nan may la, hein. Ah, wi, e men m pa rete non cheri, m ale. Gentan? M al fè yon bagay lakay la. Men, an n wè pita. M ap kite ti rès la pou ou pita. Dakò, wi. Yo, tounen fòkè apèl la ankò. Yo, yo. Ah men, mwen t ap plede rele men, m te sou yon kou la men, m pa t ka reponn. Ah, ou gon bagay pou di m? Oh, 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 talè, talè papa. Talè papa, bon bèl timoun ap vin la papa, m al tann mas la. Bonswa demwazèl. Bonswa. Cheri, tann mwen pale w. Cheri, sa w gen la? Tann mwen pale w non, m ka ede w, sa ka rive m ka ede w nan sa w gen an. Ah bon? Wi, kòman w ye menm? M anfòm wi. Wi, ou di m ou gen pwoblèm. Pale avè m, sa ka rive m ka ede w. Mwen menm ki di m gen pwoblèm nan. Oh, bon, sa w sot di la cheri? Ah bon, pa, oh, ou fèk sot di m sa la wi. Mesye, ban m ale. Ah, cheri, tann mwen non. Bon, sa k pou di se pa jou chans ou jodi a ye? Hein? Pou di w, ti blòdè tankou m. Tèt chaje. Wi. Sa k gen m wè ti figi w lage konsa? Men, sa, telefòn sa, li menm m bezwen chanje. Cheri, sa, m genlè p ap ka ede w vre. Se pou telefòn, m genlè p ap ka ede w. Enben cheri, mwen prale. Wi. M te gentan konn sa wi. Ok. M ale. Oh, talè, talè, talè. Vini m pale w, vini m pale w. Sa vle di, w ap chanje l. Ou bezwen chanje l? Wi. Ou potko kòmanse prepare anyen ditou pou chanje l? Poukisa? Non, si w te gen kòb, sa ka rive m te ka ede w. 1000 dola sèlman m gen la. 1000 dola sou w la? Oh, men m gen la ap ka ede w cheri. Pase m gon nèg, wè m gon patnè m la, m ta pral rive kot misye talè la, m gen la ap tou ale avè w. Misye se yon nèg, sa vle di lè m di w sa, misye kòmsi l pran kòb la nan men w, l envesti l. Sa vle di se tankou 1000 dola pa w la la, si w vle m ka fè l fè l, m al fè l envesti l pou w la ba w 2000 dola. 2000 dola cheri. Ou t ap tou chanje. Oh oh, ou pa sou sa? Si w e kote m ta pral la, si w prale. Èske w si? M si cheri. Ebyen an n ale. Ebyen n ap tou ann ale, ou pa pral chanje w? Non, m prale konsa. Ebyen ann al non. Ti pipit kenbe m la. W ap fè yon ti kanpe tann mwen la, m ap moute nan kwen an la m al pipi. Ou pa bezwen pè non, m la tande. Ok cheri. Ok, sa k ap rele m la? Yo, yo, Tòg! Wè. Yeah man, Giovanni, sa k pase, sa k pase? Apa nou koze mesye. Kote w ye la menm, kote w ye la? Ah, anben ok, tann mwen nan baz la. M gon bras cho m ap vin fè la menm. M kwaze yon ti fanm la, manzè gen 1000 dola sou li menm. M di l konsa w fè eskont. Ou wè sa m di w la menm, ou envesti l pou li menm. Ah, m a manzè nan wout la la, ebyen tann mwen menm, m ap rive sou ou kounya kolòn. Ah monchè, ok, ok, ok. M sou ou kounya, l ap tann mwen. Yes, m ap tann ou. Wi, cheri ann al non, m fini. Fini epi wala wi. Wala. Rive. Yo, sa k gen la? Gen la frè. On chans m pran, papa m rive kote w la. Ah men, mwen m pa janm wè w ditou non. Ah men, on ti demwazèl sa m kontre avè l la ki gen pwoblèm. Ou sonje w te jere pou ti dam mwen avan yè a, m pa konn si w toujou fè l. M toujou fè l menn, m toujou fè l. Enben, m mennen l ba ou la. Misye Tòg. Kòman are you? Ok cheri, anchante. Giovanni pale m de ou wi. Wi, men gade non. Mariw, konbyen kòb, konbyen kòb ou gen sou ou la menm? Ou ka pran non? 1000 dola. 1000 dola wi. 1000 dola. Wè nan semèn nan, nan semèn nan, pase la, kòb la ap 2000 dola. Men. Ba li, ba li, ban m ba li. Ok. Nan semèn nan w ap pase, w ap pase la, w ap jwenn mwen la. Ebyen ban m nimewo telefòn ou. Non, m di w sa, nan semèn nan w ap, wi la m toujou poste. W ap jwenn mwen la lè w ap pase. Li pa gen telefòn, e la l toujou poste. Ebyen, ok. Respè wi. Mèsi Tòg. Ou jere m pou manzè. M ale. Wi dakò, oh, ban m ba li. Mwen kontan sa wi. Ah, monchè. M ap pase kote w wi. Wi, m ap tann ou la, w ap toujou jwenn mwen. La. Se, oh, m panse m pa t ap wè w. Kòman w ye? Men mwen wi. Ou wè kè m kontan? M wè kè w kontan wi, sa w gen la? Wouy, sipriz, sipriz, m poko ka di w. Sa w gen? Ah, mwen. Sa w gen la? Wouy. W achte telefòn nan? Non, e pa achte m achte l non, on ti patnè m jwenn. Pandan m ap moute a, m ap moute a ti figi m byen fennen m prale, kounye a la m jwenn yon patnè, li rele l ap pale avè m, kounye a la m eksplike l men kisa m genyen, li di m konsa, kounye a la m ap eksplike l e pwoblèm telefòn nan m genyen, kounye a la li mennen m bò kote yon zanmi l, zanmi l lan yon envestisè li ye, men kòman. Eskont li fè? Ah, misye genlè, men kòman, depi w ba l 1000 dola, apre 5 jou l ap moute l ap ba w 2000 dola. Ki jan nèg sa rele? Yon sèten de Tòg. Tòg, Tòg. Li, misye gen, misye fè. On ti patnè nwa. On ti jan bagay. Wi, Titou. Li figi, wi, li gen cheve, cheve. Ou ba misye kòb la? Wi. Bon l di l ap fè l. Tòg ki fè m bagay sa ankò? Ou konnen m cheri. Ah non. Non. Wè si m pa manje tòg. Ou tande kraze m. Wè si m pa manje tòg jodi a la. Bon. Wè si m pa manje misye m ap tire l kanmenm. Ann ale. Kisa w gen avè l cheri? Ann al moutre m, ann al moutre m kote l te ye.